live. Sa k gen la, papa? Nou poze? Poze, man. Poze. Fò m tou di w sa, man. Felisitasyon, bro. Bèl album. You know, non sèlman m di w li an prive, m poste l an piblik. Make sure pou moun yo konn sa, bro. Bèl album, bro. You know? Bèl album. Alò, album nan e album ou li ye, monchè. Bon, bagay malè, bro, man, ou delivre, bro, 100%, man. Mwen menm, m enjoy li, bro. You know? So, youn nan prefere mizik mwen, se Libète ou Lanmò, bro. So, m pa. Eben, Maes, vin fè videyo a, vin fè videyo a. Pa konnen si w ap, you know, si se li menm w ap la next, but m renmen mizik la. Freedom fè yon bèl travay sou mizik sa, bro. Tande, m pa planifye, m pa fè sa, non, men. Ou konn plan an deja, m eksplike w tout bagay deja. So, sa w renmen rele m. Wi, wi, non, No, that's true, that's true. Yo, mizik sa. Li just di m. Yes. Eben, yes. Balon nan pye w, wi. E ou kwal, balon nan pye w, fè m konnen kilè w disponib. That's it, no, apre live la, monchè, n ap pale, bro. But jan m di w la, man, bèl album, piti. Epi, I miss my, I mean, sorry to my ex la ankò. Nou gentan wè kòman sa ap sa bon TikTok. So, wi, m kòmanse ap fè ti woule, papa.